spò. Bonjou, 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 kouman nou ye? Epi mwen salye nou, sa depan de lè n ap gade videyo a. On gwo kout chapo pou nou chakenn moun k ap gade videyo a, mwen salye nou. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou. Mwen vin fon ti pale sou anpil moun ki lè yo Bondye fè yo gras, yo jwenn yon paran yo ki te pran an kanntè ki antre pa bò isit, kounye a ka antre yo nan peyi a. Men yo bliye, yo wè yo antre, menm jan yo antre a, epi yo kòm imilye moun ki fè efò nan lavi yo, ki pran bato ki antre pa bò isit. Ban m di w, pa gen anyen ki serye. Ou ap wè yon moun ki pran bato ki antre isit l ap fè yon pakèt fòtin nan lavi l. Li naje sou planch pou l vin, pou l antre nan Ozetazini epi li fè pwojè. Li reyalize anpil bagay nan lavi l avèk ou menm ki paran w antoure w, ou jwenn ou antre byen, se yon manje kwit ki tou prepare. Lè w vin isit ou pa pase mati, ou pa konn mizè. Ou pa konn mizè moun. Pa kritike yon lòt ou wè k ap pase mizè nan peyi a ki vin avèk yon, ki pa ka gen papye epi ou wè ke l ap pase mizè ke se dlo l pran. Paske m wè gen anpil moun ki vin isit, peyi a pa peyi manman w, li pa peyi papa w. Men, tout moun ki pran bato yo kòmsidere m wè se yo kòmsi gade moun sa yo ki pran bato a se yon lòt kado, se yon lòt moun diferan yo ye ke yo menm ki antre nan peyi a sou rezidans. Oubyen moun ki antre sou viza, yo toujou ap pale moun ki pran bato yo mal. M pa wè se yon bagay ki mal non. Okontrè, moun ki pran bato a se yo menm ankò ki vin ap travay ki pou ede pwòp pitit yo anba a. Gen anpil moun ki pran bato ki vin isit yo fè pwojè epi moun ki antre sou rezidans yo, yo pa itil tèt yo anyen. Ou konprann? E mezanmi, sispann kritike moun ki pran bato yo, oubyen moun ki vini isit ki pa gen papye, ki avèk yon ti pyès nan men yo, epi moun sa ap bat mizè l pou l bat bè, l ap bat dlo pou l fè bè, pou l viv, epi moun sa ka fè avans, epi ou menm ki antre sou rezidans la, ou pa fè anyen non, ou pa fè anyen. Ebyen, konsèy m te ka ba ou, ou wè moun ki vin sou bato a, li se menm bagay avè w. Menm bagay avè w ki gen rezidans nan men w ki antre avèk papye a. Epi, paran, pandan w ap kritike moun ki vini isit sou, ki genyen, ki vini isit nan bato a, epi kisa paran w te ye, se sa paran w te ye tou. Paran w, se te yon manje reken menm jan avèk tout lòt yo. Hein? Bondye ka fè yon paran gras li pran bato a, reken pa manje l. Menm jan avèk tout lòt yo, Bondye fè yo gras. Ou menm jounen jodi a, sa ka rive Bondye ba w opòtinite paran w pase mizè la two lè w vini isit. Kisa w itil paran w? Hein? Bondye an tou bon paran w ki te pran lamè oubyen kèlkeswa jan l te antre a li pase fwontyè, sa ki soti lòt peyi yo ki pran fwontyè fè ki nenpòt 3, 4 mwa nan wout pou yo antre isit. Epi, lè w vini isit, se ou menm ankò ki tounen yon frèt pou kale paran w. Se ou menm ankò ki tounen yon frèt pou meprize granmoun sa yo ke yo pa t al lekòl. Gon bagay m pa renmen tou, lè jèn yo, paran pa t janm al lekòl ditou. Epi, li ap fè efò, li antre w nan yon peyi, li ba w opòtinite pou w al lekòl, pou w fè tout bagay pou w viv. Epi, demen si Dye ve, lè paran sa rive nan yon kote, l ap mande w pou fè yon entèprèt pou li, epi ou mande l si l pa t al lekòl. Hein? Oubyen, paran w nan bezwen, li te antre w isit pou l ba w, pou w vin ede l, li mete w lekòl. Paske li menm tout jounen l ap bourike nan lari, l pa t gen chans pou l al lekòl. Epi l ap fè ti djòb nan dishwasher oubyen kèlkeswa nan ti granmoun, kèlkeswa nan keyi tomat kote li ye a, pou l fè edikasyon. Epi ou menm lè w rive nan moman pou ede l la, ou pa wè l ankò, ou pa wè l ankò. Ou pito abandone l oubyen ou meprize l. Si w pa meprize l, li rive nan yon laj li granmoun, w al lage l nan nursing home nan. Menm pase w pa pase wè l. Hein, mwen fè videyo sa pou m kapab esplike nou kòmsi gon seri de jèn ki vin isit non, yo abandone paran yo. Yo bliye si te paran yo ki te pran dlo, ki te riske vi yo pou yo antre yo. Lè yo rive isit, yo abandone paran yo. Y abandone paran yo, e menm ke genyen menm si paran ta bezwen pou l al nan lopital, oubyen si l bezwen yon enfòmasyon, epi yo gade, yo fè tankou yo pa ka menm ede paran tou, paske paran an pa t al lekòl, paske yo kòmsi gade paran sa kòm yon pil fatra. Li pa bon, paske ou pa t konn ki jan, ou pa t konn ki sakrifis. Si li menm li pa t fè sakrifis la pou ou, jodi a ou pa t ap kote w ye a. Ou konprann? Nou menm jèn yo, oubyen kèlkanswa, e pa jèn sèlman non, kèlkanswa jan w antre a, ou antre isi sou yon rezidans non. Se te yon sè, yon frè, oubyen yon manman, yon papa non. Lè w vin isit non, fòk ou apresye sa, fòk ou konnen sa, moun se yon pi gwo bagay moun nan fè pou ou. Pa meprize wè moun ki genyen, ki pran bato yo, pa meprize yo, paske sa ka rive tou. Paske gen moun an Ayiti, si pa t yon paran ki te riske vi l sou lamè, ou menm pou jis li mouri, pa t ap janm moute avyon. Paske li pa gen may sifi pou l pran ka, pou l pran lamè. Li pa gen may sifi pou l ta menm al devan yon konsil an Ayiti pou l al dèyè yon viza. Ou konprann? Paske gen moun nan, si pa paran w ki te pase mizè pou ou, ou pa t ap rive. Paran w pa t konn anyen lekòl, epi ou arive doktè, ou arive enjenyè, paran w pa t al lekòl. Apresye paran w. Bay paran w sèvis nan Amerika, ede paran w. Lè w wè ke paran w vin isit, li pa ka, li pa konn kondwi, ou menm, menm, Bondye ba w opòtinite, pran volan an, mennen l al travay, al chèche l. Paske si pa li menm, ou pa t ap antre nan peyi a. Ou pa t ap antre. Sispann meprize granmoun yo. Sispann pran paran nou yo lage yo nan nursing home nan. Ou konprann? Videyo sa a, m fè li, paske gen yon pil jèn ki vin bò isit la, lè yo vini non, yo abandone paran yo. Yo abandone paran yo. Pataje videyo sa a. Non pa m se Nelly. Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou. Epi, tout moun, jounen jodi a w ka jèn, demen si Dye ve, se w k ap vin nan plas la. Ou konprann? Jodi a se pou ou, demen se pou yon lòt. Ou konprann? Jodi a, ou ka rele moun nan granmoun nan, granmoun nan. Men demen si Dye ve, se ou menm ki pral vin nan plas la ankò. Sa w wè ou fè granmoun ou an pase a, demen si Dye ve, met nan tèt ou tou, pitit ou ka fè w pase sa tou. Ou konprann? Ou konprann? Pa meprize granmoun yo. Pa lage yo nan nursing home nan, epi oubyen nou abandone yo, oubyen nou kapab kite yo la, nou konnen yo la, epi nou byen lwen, sa ki kite state la, l al nan lòt state, epi yo pa menm konnen kot manman yo ye, kot papa yo ye, li pa bon. Li pa bon. Se te yon konsèy m te pote pou nou. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou, ok? N ap kontre yon lòt lè, n ap pale yon lòt fwa ankò, ok? Non pa m se Nelly. Nou konprann? M gen lontan m pa pale, nou pa wè m, ok? Bondye beni nou.